Tande polisye ap demisyone. E pa mwen menm. Mwen menm. Oh oh! Kòmandan Fòkè. Sa k gen la menm? Apa m pa wè w menm. Sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen menm. M konnen w mouri wi. Monchè m manke, si m pa konnen w byen m t ap fize w. Non, pa, oh. Ki wòl lapolis la? Zòn nan pyeje. Lapolis sa e pwoteje, e sèvi li ye, malgre mwen zam ou kale vre, polis yo renmen. Fò w konnen, konnen, fò w mete w toujou o pilan. E sa m di w, mete w o pilan paske mwen menm, konnen menm kote m pase menm, m pa jwe non. E sèl polisye ki pa janm de, ki pa janm. Talè, talè. Non, sa vle di malandren. Daprè sa k ap pase nan peyi a la, ou o pilan? Mwen m panse w mouri. M panse Tout sa k ap pase a, m panse yo pa t touye w nan moun yo te touye yo. M pa t la. Si m te la, gade mache m t ap mache sou. Yo baz, men ti konsèy m ap ba w. M ap pran pòz bagay yo avogan w. Kèk grenn bal mawon poko jwenn. Konsèy m te ka ba w frè, kite sa w ap fè a tande baz. Kòman? Sa w ap fè la, wè, si w te ka ale kounya a remèt zam ki nan men w la. Retire ti chemiz bagay, ti kòdòk sa yo m wè sou ou a, bay lapolis sa vag, pito w te fè sa pito tande frè m. Pou m pa al wè imaj ou sou pil fatra. Pou m pa al wè kò w sou pil fatra nan Pòtoprens tande frè m. Frè m, m pa bezwen pè pè. M pa bezwen pè? Paske wè m gen kontwòl sitiyasyon. Gade, wè, m parèt Site Solèy. Gade, tout bandi antre nan koki yo. M parèt, gade, m parèt plas. E nou konnen, tout bandi antre nan koki yo. Epi gade ti kal gason an. M ta renmen wè w nan operasyon. Yo poko kwaze w ditou ditou. Poze w, monchè. Gade, Wè. Tè a pyeje, ou mèt lage. Konsèy m ta renmen ba w, bay vag tande frè m, Bondye renmen w. Ou pa bezwen pè menm, ou pa bezwen pè pou mwen. Epi gade. M se sèl polisye ki pa janm nan, ki pa janm nan, nan tenten avèk vagabon. Oh. Kòmandan. Ah, ok. A vous ordres. M ap rive nan baz. Ok. Anfòm, kòmandan. Nou prale menm. E mesye, nou konn sa k pase la? Wi, kòmandan. E m gen yon misyon pou nou la. Monchè, m gen 3 sòlda m la, 3 polisye nèg yo kidnape nan Vilaj de Dye la. E bon, kòmandan m ye avè l la, m gentan rele misye. Se kòmandan Fòkè, m ap rele misye. Epi nou 3, nou pral ranpli misyon an pou nou al dèyè nèg yo pou mwen. Tande mesye. Alèz kòmandan, sa w di se sa. Pa gen danje, nou gen yon sèl kondisyon, nou p ap mete inifòm, n ap prale an sivil. An sivil pou nou kapab, e enspektè Fòkè ap ansanm avè nou, l ap akonpanye nou, e li menm k ap alatèt misyon an, pou l vin avèk nèg la mwen. Nou tande mesye? Anyen pa enposib pou nou. Anyen pa gen danje, m konnen nou, nou gen anpil tan avè m, nou p ap pèdi batay. Respè, ki manye nou. Pa vre? Non, nou p ap pèdi batay. Ok, kòmandan, pa gen danje. Wi, wi, ou mèt kite l vini, ou mèt kite l vini, e kòmandan sa. Ya, ou mèt kite l vini, chèf la. Chèf la vini, vini, chèf la. Nou pa respekte chèf. Kòmandan sa k ap fèt? Moun pa antre nan biwo, nan biwo konsa. Mesye, se kòmandan sa, mesye, li m te di k ap an tèt misyon. Monchè, kòmandan Fòkè, m gen news pou ou. Bout bagay, pil bagay, bagay serye. Ou konnen mwen menm m pa pè menm. Kote, kote w voye m, kote w voye m bwa. E poutèt sa yo m voye dèyè. Ki misyon w konnen m gen pou ou la? M poko konnen. Sa di la m gentan depoze 15 000 dola vèt pou ou sou yon kont, pou al pran l. Dezyèm bagay, m ap tou mete w ajan 4. M deja ajan 4. W ap tou enspektè. Sa di de nèg sa yo pral akonpanye w. Sa di nou chak la mesye nou pral gen 15 000 dola vèt m depoze pou nou. Se m gentan rele deja. Nou pral pran 3 polisye pou mwen nan Vilaj de Dye pou n sòti avè yo. Kisa? Vilaj de Dye? Oh, kòmandan, sa k ap pase isi la? Kòmandan Fòkè. Ah, se te bò fò. Sa k ap pase konsa? Kòmandan, kòmandan Fòkè. Sa k ap pran la? Kòmandan. Hein? M demisyone, m mouri, m mouri, m mouri de fwa. Ah, misye, ki tenten misye fè m la, mesye? Ah, men kòmandan, nou menm, m pa prale non, mwen menm. Mesye, ki bagay n ap fè la, mesye? Sa vle di nou p ap rete nan misyon an tou, mesye? Ah, m ap kapye pou nou nan Vilaj de Dye. M pa prale non. Mesye, gade yon tenten. Mesye, ah, men ki tenten nèg yo ban m la, mesye? Ale, papa. Ti la man nan, papa. De la, de la, de la. Shit, mesye. Kèt, mesye. Bon, apa tout polis pè Vilaj.